fanm, sanble se de madouda yo ye. Yo pran BK tou. Men pa yo a pa tèlman fè yit, men mwen m konnen. Men gen moun ki konnen tou. De fanm sa yo, petèt fanmi yo ap tande la a, gen youn ki rele Yoncé Mono Lézir oubyen Mon Plaisir, wi Mon Plaisir, Yoncé, epi gen youn ki rele Roseline Labrice. Manzè Roseline se yon jenn fanm, se moun ki plake ak nèg krache dife yo, babèlè. Lè w kwaze a manzè sa sou lari a, se kagoul nan tèt. Ou pa m konn si e li. Li toujou anba kagoul li. Se pandan yo pran l la, e sa t fè m di w, moun Mirebalais gon jan yo bay BK se yon bagay pwofesyonèl. Enhen. Gon jan yo bay BK se yon bagay pwofesyonèl. Paske, e pa kòmsi annik pran ba moun yo, annik voye ale konsa paske yo pa renmen fòm tèt yo. Non, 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 e pa yon bagay konsa. Yo kenbe yo, yo pase yo egzamen, yo rele yo nan sal la, epi sansè ap kestyone moun yo. Ki non w? Kote w sòti? Kòman w rele? Tankou misye li fon bèl temwanyaj, m ap fè n tande misye, pa m pa on nèg konsa fò n tande, fò n tande l. Sa vle di moun Mibalè, respè pou nou. Respè pou moun Mibalè. Paske la pa gen fo fim ditou, ditou, ditou. Se bon lò moun Mibalè bay, bon bagay, bon bagay. Yo pran misye, yo pran 2 fanm tou, m di w, ki se Younse ak Roseline. Popilasyon an di, lage l nan men nou. Lage l nan men nou. Paske moun sa yo, sa yo fè jeneralman, yo panse ke, piske se fanm yo ye, yo gen lese pase, yo ka al peye machandiz sou fwontyè, yo ka fè tout bagay san pwoblèm. Mibalè di, yo, dayè yo tande TT anpil, e gon ti bakòp lòt bò a la a tou. M pap site non, men ti bakòp sa la, mwen anyen frèt non, papa. Wè bakòp sa, se yon bakòp frè mwen, e ki pa manje anyen frèt non. Hein? Ti bakòp feray la. Ti bakòp feray. Wè ti bakòp sa, se tankou yon ti Magali li ye. Men e pa lapopot ladan l vrèman non, papa. Gon jan yo fonksyone. Yo pa fè moun mechanste, se sa m mande. M di yo, pa fè mechanste, pa fè pèsòn abi, pa atake yon nèg paske w wè l ou pa renmen fòm tèt li. Non, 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 non. Si w remake nèg la nan yon zòn ou pa abitye wè l, w ap kestyone l, w ap poze l kesyon pou konnen de ki manigans, de ki prevyen. Le ka de towo sa a, s on bon grenn, nou kestyone misye, misye eksplike tout detay, lè l fin pale, epi yo voye misye al jwenn bawon depi ayè. Depi yè misye ap dòmi ak bawon, dòmi leve, manje ak bawon, paske ti bakòp feray la, voye l ale, li lage l atè. Tande non. Donk, kisa k pase, sè ke sosyete sivil Mibalè a, yo vle pran responsabilite yo, zafè pou zòn nan Toulon, teritwa pèdi a, pa gen bagay konsa.